Sajès nèt ale! Gon bagay k ap sikile nan lari an, e yon videyo ke m te resevwa dènyèman de Izolan ke yo di ki nan kont ansanm ak Figi Biznis. E mwen menm, m gen nimewo Figi Biznis, m gen nimewo Figi Biznis, m pa t anonse Figi Biznis ke m t ap rele l nan live lan. M pa t anonse Figi Biznis ke l t ap nan live. M pa pral rele nèg la pou l vin jistifye, paske gen anpil moun ki renmen buzz, k ap tann buzz pou yo konnen èske se Figi Biznis vre. E gen moun ki di tou se pa Izolan. Gen moun ki di se Izolan, gen moun ki di se pa Izolan. Bon, mwen menm lè m resevwa videyo sa, m gade videyo a, m byen gade l, aprè m pa poste l. E pa poste m pa poste l non. Se pa kesyon de pè m pè oswa e se paske se Izolan. Non, se pa kesyon de sa. E m pa poste l se paske m fè des analiz nan game nan. Paske m toujou di nou sa, m anndan game nan, men nou deyò game nan. Jan m konsevwa yon bagay nan game nan, se pa konsa e ou konsevwa l. Jan m wè l, se pa konsa ou wè l. M pa pran l alalejè, ou menm ou gen dwa pran l alalejè, epi ou menm ou gen dwa fè analiz pa w jan w vle, mwen menm pa m nan gen dwa diferan de ou menm. M pa gen pwoblèm a sa, paske chak moun gen opinyon pa yo, e fò w respekte opinyon pa m nan, e fò m respekte opinyon pa w la. Men, gen de opinyon yon nèg bay tou, ki pa nan liy hip hop lan. Fòk ou nan liy hip hop lan. E pa nan liy buzz, fè zen, vin fè tripotaj, nou pa nan sa. Liy hip hop lan, w ap fè analiz nan pouse atis, se pa detwi yon atis. Se sa fè dènyèman m te poste yon bagay de Tony Mix. M poste kote Tony Mix ap kraze Chili. M pa poste kote Tony Mix te tonbe. Sa vle di mwen menm pozitivite a se li m renmen, li te tonbe. Pandan li t ap parèt, li t ap ale devan stage lan epi li glise li tonbe. M pa poste l. W ap wè gen anpil medya k poste l. Dans le passé m te ka poste l, men m vin anndan game nan kounye a m p ap chèche sa k rejè bagay ki pa bon yo non, sa ki bon. Sa k bon fwi an li m ap pote bay piblik lan. Bon pwodui a se li m vle vann piblik lan. Paske si m ap fè yon travay ki pozitif, se m ap siveye yon bagay negatif de atis lan pou m poste. Sa se djòb nèg la li menm. Sa pa djòb Sajès Nèt Ale. Ya, jan m di nou an, m gen nimewo e Figi Biznis. E m te ka rele Figi Biznis. Men poukisa m pa p rele Figi Biznis? Se paske e gen de bagay ki gen dwa fèt, li rete antre yo menm e mwen menm, piske yo voye l ban mwen, lè yo voye l ban mwen, m fè analiz mwen de li. Sorry, m fè analiz mwen, m fè analiz mwen de li, e epi mwen menm pou m ka avanse. Ya, jan m di nou sa, e lè m wè videyo a, m kwè m gen videyo a sou telefòn mwen. E ban m gade mwen si m gen videyo a, m kwè m gen videyo a sou telefòn mwen. Yo voye videyo sa ban mwen bonè dans la matinée. C'était hier, je crois. Yè yo te voye l pou mwen. E m kwè m gen videyo sa la. Ban m gade videyo ansanm avè nou. Ban m gade videyo ansanm avè nou. Ok, WhatsApp. Monchè, kòm ou pa gade vit kòmantè yo, men kòmantè yo bèl. Ou p ap gentan pou tout vre, men yo bèl wi men. Yeah, bon, nou pa focus. Tèlman m pa focus. Ok. Men kote yo voye videyo a ban mwen, ok. Yo voye videyo a ban mwen. M ap gade mwen talè. Kèt, videyo a fèt nan fè nwa. Yon patnè k t ap pale. E, m gade mwen, yo di se Izolan. Ah bon. Kèt. M pa ka videyo a. Bon buzz li ye. Ok, nou pral mete l nan 3 faz. Ok. Nou mete l nan 3 faz. Nou pral mete l nan 3 faz. M ap gade aksyon la. E sa fè w wè mwen menm. Paske misye tire boutèy la vre. Figi biznis fè bak. Bon, men Izolan te la. Kèt, yo di se Izolan. Bon, ou pa konn si se Izolan. M pa, ok, ban m eseye rele figi biznis. Ban m rele figi biznis? Ban m rele figi biznis. Ban m rele figi biznis. Paske, hein? Kèt, m rele sa anonse a l pa bon tou non. M ap rele l. Figi Biznis pa gen pwoblèm avè m. M pa gen pwoblèm ak Figi Biznis. Figi Biznis se patnè m li ye, e patnè pa m. Ban m rele l. M ap rele Figi Biznis. Paske m wè dread lan, m wè wotè a. Figi Biznis! Frè m! Wi. Ya. Genlè kominike. Sa k gen la? A ba nou la biznis. Ou tande sa m di w non? Ya, m la wi menn. M di w konsa, m ta poze w seri de kesyon. Si m pale avè w nan live, pandan m ap pale avè w nan live la, m poze 3 kesyon. Èske sa p ap ba w pwoblèm? Hein? Ou pa tande m? Non, m pa tande w byen non. Jis poze m kesyon an. Non, m pa ka poze l kesyon, m pa ka poze biznis kesyon, paske m pa t di l ke l t ap nan live. Gon moun ki di l tande, mwen panse l pa tande. Frè m, m ap rele w back. M ap rele w back. Wè, gen pwoblèm vre. Gon nèg ki di paske w ap rele sou WhatsApp ki fè sa fèt. Yeah, m ap rele l back. M pa t gentan di l sa, ou konprann? M pa t di nèg la sa, just m ap rele l aprè. Paske m pral fè analiz pa m selon mwen menm. M ka fè sa. Selon mwen menm, m pral fè analiz pa m. M eseye rele figi biznis la pou nou, paske gen ti pwoblèm sou WhatsApp. Bay pou moun pa panse se pa biznis m rele, ban m ba nou prèv la. Ban m ba nou prèv la. Paske moun yo panse lè nou di WhatsApp la kòmsi yon pwoblèm ye si ou rele sou WhatsApp, e afè m di sa. Wè, biznis. Wè, figi biznis. Ok, pou nèg, si yon nèg ta panse se djòlè, bagay, sa, sa ta li ap bay manti. Nou pa nan manti nou menm. Ya, paske m di yon nèg sa, m rete an low-key nan game nan, men m konn gen kontak tout atis. M rete an low-key, men m gen kontak tout atis. E sa fè depi m rele yon atis, m pa rele atis souvan, m pa pran atis pou jwèt. Gen nèg ki pran atis pou jwèt, rele nèg la maten, midi, swa, pa gen anyen pou ap di nèg la ou bezwen relasyon, ou bezwen kontak. Non. E fò w rele nèg la nan yon moman ki enpòtan, epi lè w gen yon bagay serye pou w pale avè l, pale yon bagay serye. Pa ni just rete nèg la, ou gen nimewo nèg la, ou pa atis. Èske se atis ou ye? Ou konprann? Gon moun ki di w ba l kòl prive pito. Ou konprann? M ap ba l prive pito. N ap pale prive, l ap pi bon. Just sa fè m poze kesyon an tou. Ou konprann? E ou pa atis. E fò w respekte atis. Ou konprann? Mwen menm, just m ap fè djòb la, m toujou respekte atis. Wi, jan m di nou an, men analiz pa m mwen menm. Men analiz pa m. M pa bezwen konnen si se te Izolan, si se pa t Izolan. Men m wè figi biznis. M konn figi biznis trè byen. Ok? Men imaj lan, patnè a gen dread lan, patnè a move fast, patnè a gen yon ti wotè tou. E Izolan renmen abiye an nwa. Se yon abiman l renmen anpil an nwa. Ou konprann sa m di w lan? An nou avanse. E rezon ki fè m pa poste videyo sa. M se yon nèg ki anndan HMI lan, jan m di nou an. Daprè tan mwen fè anndan HMI la, gen de bagay ki pa vin nan moman an menm wi, pou m, pou sa sa ta dwe poste ankò. M pa nan kad sa ankò. Nan kad kòmsi yon bagay ki kapab kraze imaj game nan pou m ap poste. Imaj ayisyen menm. Oh, imaj ayisyen. Ok. Pa bliye kisa Izolan reprezante nan game nan. Se son figi nan game nan. Epi, e ka gen ti mezantant antre patnè a patnè. Sa ka rive tout kote. Se sa fè, m toujou di atis yo, fòk nou evite poste nou yon kote, kanpe yon kote, ale nenpòt kote. Paske ou pa janm konnen ki moun k ap itilize yon telefòn, ki moun ki kòmsi ki ap eseye detwi yon vi atis ki toujou la nan yon move moman, yon aksyon ki dwa pwomèt antre patnè a patnè epi pou moun nan poste l. Mwen m pa ka di se Izolan. Èske w konprann? Sa k fèt lan, se paske nan moman an, figi biznis te la, moun nan tou pwofite fè sa l fè a. Bon, an nou avanse. Wi, jan m di nou an, se ke nan jan de imaj sa yo, mwen menm m pa poste yo, paske mwen grandi, m pa renmen jan de vi sa yo nan mond hip hop lan. Paske nan tan n ap viv la, nan jenerasyon sa la, kote n ap pase anpil mizè, yon nèg fè yon mizik, yo pa vle ankadre l. An pran egzanp, Blaze One ki fè yon grenn track, ou wè kòman yon nèg kraze yon peyi. Epi pou wè gen medya ki pran sa alalejè, ki pa vle bay Blaze One respè l. Alevwa pou n ap pwojte imaj sa yo, Kounye a, kòman fè sosyete sa, medya sa yo ki an plas sa yo pral bay hip hop kreyòl enpòtans? M vin grandi ankò yon fwa, se paske lè m ap gade tou, gen de atis k ap swiv, k ap swiv peyi etranje. Y ap swiv kòmsi atis sa gon yon pwojè ki pral sòti, epi nèg la tou deside fè yon bòz. Li di bon, m gon pwojè m ap travay la, epi m pral fè yon bòz. Pou sa bòz la menm? Bòz la, m kapab di yon sòt de privilèj atis la ap chèche a pou l atire piblik lan plis sou li nan moman ke pwojè a pral sòti. Ann pran pa egzanp, Mechanste. Mechanste fò lan sa anpil. Mechanste ka gon pwojè k pral sòti la, li kreye yon bòz. Men, bòz li yo toujou pase. Bòz Mechanste yo toujou pase. Pa janm pa pase byen. Ou mèt ap kritike l. Monchè, m pa konnen kot misye jwenn pwen sa. Misye sot pran yon bagay sida la, kote menm tape sa l fè sòti l, e menm tape la anndan videyo a. Tèlman tou, ban m di w byen, se pa fòt atis lan, li vann tèt li konsa, tèlman piblik la renmen zen laplipa. M p ap di tout. Yo renmen bagay ki negatif, yo renmen zen. Depi w wè se zen an, tout moun ap pataje. WhatsApp, gwoup, Facebook, YouTube, tout kote, Twitter, yo renmen pataje zen an. Men, m pa ka kont Mechanste, sa se trik pa l pou l vann tèt li, pou l vann pwodui l. Men gen lòt atis ki fè l tou. M te pran yon videyo de Asap Fresh. Asap Fresh gen yon videyo ke l te poste ke l kite trap. L ap kriye. Men, m pran nan kou an. M pran nan kou an e m di de dènye kou m pran. M p ap pran nan okenn kou nèg k ap fè, k ap pase konsa ankò. M pa kont nèg la non. M p ap pran nan kou sa ankò. Paske kou sa yo, mwen menm, lè m met tapit pa m nan, sa m ekri a nan pòs lan, m sansibilize w. M sansibilize moun k ap follow mwen. Kounye a la, pandan m sansibilize w lan, m fè w. Bagay la antre nan ou, l fè w mal, epi li vin antre nan yon lòt, ou vin viktim. Lòt la vin viktim. Paske ou panse yon bagay ki vrè m poste a, e mwen m panse l vrè, epi l pa vrè aprè 2, 3 jou ou pral wè, menm sa m te poste a, li kontrè de sa atis la vin poste aprè. Men poukisa nèg yo fè bòz yo menm? Èske se paske li ede yo nan yon sans tankou wè. Li ede yo, li detwi yo tou. Li ede yo, li detwi yo tou. Men sa fè m di w m p ap pran ladan l ankò paske lè Asap Fresh te fè l, li di ke l kite rap, mwen menm mwen tapik mwen an, sa m ekri, ti bagay m ekri a, m di bon mesye, pou yon jèn pa ka fokis nan sa l ap fè toujou gen moun ki pou toujou ap dekouraje atis lan lè jèn nan vle fè yon bagay ki pozitif. Si se te zam li te pran, ou t ap tande. Men mizik nèg la chwazi pou l fè ap dekouraje l. Met yon bèl tapik konsa pou nèg la anba anlè videyo a. Epi le landemen, Asap Fresh ap bay blag. Asap Fresh ap bat griyen dan l, l ap di oh, yo te panse m ta kite trap vre yo. Ou filme. Kounye a la, twouve ke mwen te gentan poste l, ou menm, ou antre anba pòs lan, ou bay avi pa w, lòt moun bay ide, lòt moun bay ide, pou moun nan bagay la vin tèlman vin antre nan ou menm, ou di kèt mesye, gade yon peyi. Epi atis lan sa l fè, paske l gon pwojè ki pral sòti an, li tou vini avèk stil sa bòz lan pou moun ka plis fokis sou li a pwojè a. Bon, sa se nèg a mwen, mwen menm m p ap pran nan kou sa. Ok, m konprann le fè ke w di konsa ke li pozitif, li negatif la, paske lè w byen gade vre, moun tankou w ki gentan santi, ki feel bad pou misye, ki gen pwoblèm dèske misye kite, anpil nan nou, nou menm nou frape. Men konsa tou, moun ki te gentan rayi misye, kè yo kontan. Se sa k fè li gen, li gen, li gen de aspè. Li gen aspè, li gen de aspè. Ya, li gen pozitif, li fè, ya, li negatif. Enben se pou, e pou sa k pase pou figi biznis lan tou. Ann gade pou wè yo voye videyo a ban mwen. Lè videyo a vin jwenn mwen, m di, kèt! Gade kòman yon nèg voye videyo ban mwen, mesye. Mwen lè m gad videyo a, m di, waw! M di, m pral fè yon, m ap tann reyaksyon pèp la. M te gentan poste l avan tout moun. M konn gen bagay nan men m avan tout moun. M konn gen bagay nan men m, m konnen si m lage l la, y ap gentan wè se sa, m met tag mwen sou li, y ap wè se sa, si gentan lage l. Men, se pa sa m ap chèche nan rap game nan ankò. Se pa jan de piblikasyon sa m ap chèche. Kounye a m gade m wè, e lò fè nwa l fèt, epi patnè a di Izolan bagay, figi biznis, aksyon fèt. M fè yon refleksyon, m di, Hum! Izolan gon pwojè. Si se Izolan, konsa m te reflechi. M di, Hum! Izolan gon pwojè ki pral sòti la. Izolan gon trap ki pral sòti la. M di, Hum! M p ap pran nan bagay mechanste a, m p ap pran nan bagay san frèch la, m p ap pran nan kèlkeswa moun nan ankò. Si se yon bòz, l ap jere bòz li, se atis li ye. Si se li, wi, l ap jere bòz la nan liy pa sajès sou paj sajès la talè w ap jwenn sa ankò. Paske si m al poste l, paske pa bliye moun gen moun k ap follow mwen, gen anpil moun serye menn ki follow mwen. Frè m. Gen anpil moun serye. Konn gen moun serye ki follow mwen? Moun ou pa ta panse. Ki p ap kòmante. Ki p ap like tou non. Men y ap swiv. Yo gen dwa ban mwen yon kòl prive. Yo text mwen prive. Yo di yo, kenbe la menn, jan w ap fè mouvman an. Èske m ka desevwa moun sa yo? Non. Non. M grandi. M pa kab desevwa moun serye k ap swiv yon paj. Men tou e pa fòt ou tou non. Men m aprann. M vin aprann. Si sa rive ou desevwa moun serye yo k ap gade w an dizan tout moun sa yo avèk lòt moun ki te ka la k pa la, moun k ap gade w yo. Se pa fòt ou si pa egzanp bagay la fèt nan fè nwa. Se avèk, se ke sèlman ki leson l ka pote ba ou menm, tout tan ou pa wè bagay la klè, ou pa ka pale l. E la l vin touye w kòm yon bòz lan. Bon gen bagay menm si l klè e pa fòt ou tankou wè patnè ou di a Sam Fresh la se li menm menm ou wè k ap kriye lè w gade ankò menm li menm ankò nan demen si Dye vle ap ri ou w ap toujou pran ladan ou p ap kapab se pa fòt ou amwens ke w pa ta di anyen men se medya w ye fò w pale sa w wè. Yeah man, m pa pran feeling ladan l. M pa pran feeling ladan l men m pa kont yon nèg ki fè l paske mache nou an gen fanatik ki koupab. Gen fanatik ki koupab. Gen fanatik ki renmen bagay ki sal la menm. Laplipa ladan yo, wi. Gen fanatik ki renmen kritik la menm. Gen fanatik kòmsi ki renmen lè atis li an fè bagay la sal lèd nan sosyete a. Gen ladan yo k koupab. Si, ya, si mwen menm se fanatik, m gon atis m ap swiv. Poukisa m swiv ou? Pou w bon ou pou w move? Pou bon. Ok. Ou gon bagay ki move lakay ou, m p ap kapte sa k move a. Ann pran, n ap viv nan nati lan menm. Sou glòb terès lan, ok? Nou pa tande, nou pa wè sa k ap pase, ki negatif. Nou rejte sa k negatif la. Nou di, hum, si m mete tèt mwen nan bò sa, se lanmò, m ap fè fanmi m wont, m ap fè zanmi m wont, bagay sa pa pou mwen. M p ap viv, m p ap antre tèt mwen ladan l. Prefere m soufri, m lèd, m la, avèk fyète m, avèk respè m nan sosyete a. Ou konprann? Men, e pa konnen m pa konnen yo. Men gen moun ki pran plezi ladan yo. Men m pa pral pran plezi m ladan l. E sa fè m di, si s on bòz, l ap rete la. Paske m vin aprann, rapè ameriken yo fè sa. Tankou The Game te gon track li pral sòti. Ou konn sa l fè? Li fon foto nan yon bathroom. Pantalon l desann. Li chita sou bouch twalèt la 101 anba l. Li mete yon microphone epi l ap pale, l ap moutre w ke li pral pale nan microphone, li fè yon foto konsa. Ou vle m rale l moutre w? Ok, The Game. Ok, The Game fè l. Lè videyo, lè mizik sa sòti, li te gen pwojè ki ta pral sòti. Lè postè sa sòti, moun yo di, sa k pase The Game la, gen moun toutouni, chita sou bouch twalèt, epi bagay, epi se son, li kreye yon bagay. Se moun yo l ap rasanble ankò. Rasanble moun, ok. L ap rasanble moun yo pou moun yo pale, epi tou pou pwojè a sòti nan landemen. Pati dèyè l. Pati dèyè l, ok. Mwen menm, m pa pral chita m al di se Izolan, se pa Izolan. Kèlkeswa se Izolan, se pa t Izolan. Mwen menm gen rezon ki fè m pa poste bagay sa ankò sou paj Sajès Nathalie. M pa poste yo ankò. Premyeman. Men konsa tou, w ap rive gen lè tou. Bagay la kapab reyèl, piske yo vin met sa nan lide w. Epi ou menm ou pa, ou pa, ou pa. Tande, li mèt te reyèl, li mèt te reyèl, li mèt te reyèl. Wè kèlkeswa sa k ap fèt nan game nan la. Gen de bagay ki nan, ban m ba w egzanp. Ban m ba w egzanp. Gon nèg ki rele m, ki ban m yon bòz. M rele l bòz. Bòz la, li reyèl wi. Li reyèl, nèg la ban m bòz la. se youn nan pi gwo atis, se youn nan pi gwo atis moun yo renmen nan rap kreyòl la. Bagay sa ki ka gen 4 mwa ou 5 mwa de sela. Li ba w yon buzz ou di? Li ba w, li rele w? Li rele m, li voye prèv ban mwen. Li screenshot tout bagay, moun nan. Li screenshot tout bagay, li voye l ban mwen. Kiyès ki genyen l? Se mwen ki genyen l. Se youn nan pi gwo atis nan nouvèl jenerasyon an. M p ap site non. Ok? Li di m, Sajès, m konnen se ou menm yo voye m sou do pye w. Yo di m ou ka ede m nan sans sa. Li t ap yon buzz pou mwen. Yo ta pral di, oh, se sou Sajès la t ale. Oh, yo jwenn li. Men li t ap gache repitasyon m tou. Paske, gen de bagay ou pa dwe rantre tèt ou ladan, menm lè moun nan peye w, gen de lajan ou pa manje. Gen de lajan pa pou ou. Gen de viktwa pa pou ou tou. Gen de viktwa ou vin devan ou di, ah, m p ap pran sa, ban m ba yon lòt moun li. Paske pi devan, ou k ap manje lajan an, demen se ou pral rann li, apre dezan ou twazan. Paske m pa vin la pou m detwi yon atis. Sa fè lè yon nèg ap pale nan live mwen, nèg la pa konn kijan mwen fistre, nèg la pa konn ki mizè m ap pase lè mwen ap denigre yon atis, lè mwen ap fè yon atis pase mizè. Ou konprann? Nèg la pa feel mwen. Paske lè m ap fè show rap kreyòl, lè m ap depanse lajan, li panse se yon foli. Men nèg la pa feel mwen ke m nan venn nan rap kreyòl la, nan venn mwen li ye vre. Ou konprann? Kounye a m di moun nan, si se pou mwen, kite buzz sa. Li voye tout ba li, Sajès ede m. Ou konn sa m fè? So li te vle ou menm ou fè buzz la pou li? Pou m lage l. Pou m lage l pou li. Yo voye sou do pye m. Yo di se mwen k ka yon jan pou m lage l, pou m fè moun nan sa l fè a pou l peye l. Oh, ok. Kounye a, konn sa m di? M pral fè l pi byen pou ou. Ou vle m fè l nan sans sa, m pral fè l pi byen pou ou. M rele patnè moun nan. M di yo, ou konn sa k pase menn, e tèl bagay fèt tèl jan la, m gen tèl prèv, tèl prèv, tèl prèv. M panse aksyon k fèt la, e pa fòt moun nan k fè l. M pa panse l fè l pou l detwi moun nan. Men, moun nan tou k te lage bagay la, se pa detwi l detwi lòt moun nan non. Moun nan fè jalouzi paske li pa t mande l. Li pa t mande l. Li pa t mande l di, ok Amlè, m ap fè tèl bagay, èske m jwenn mèt, m jwenn pasaj la nan men w? Pou m fè l. Ou te gen dwa di ok, ou mèt fè l wi, ban m 100 dola. Ou mèt fè l wi, fè l gratis. Oubyen mèsi paske ou mande m. Mèsi dèske ou te chwazi, ou te mande m paske ou gen respè pou mwen. Men, lè moun nan fè l la, e pa, e poutèt sa moun nan fache. Li di paske li pa t mande m. Kounye a, piske li pa t mande, li vin, yo voye sou do pye m. Yo di m se mwen menm ki pou fè misye peye l. Epi sa m fè, m rele a bò moun nan, bwa dwat moun nan. M di kon sa pase, gon bagay ki pase, tèl bagay, tèl pase la. Li di e vre? M di ou konnen mwen menm m pa yon nèg ki renmen zen, m pa yon nan pale nan telefòn pou nèg vin di m te nan zen. Sa m ap di w gon bagay ki mal, e m pa renmen pale avèk moun tou pou moun pa fè stil sou mwen. Paske gen de atis, lè w pral delivre l nan yon bagay ou rele l, li gen dwa panse se relasyon, se zanmitay w ap chèche avè l wi. Ou te gen dwa tèks li tou pa fòt li, pa tèlman li gen mesaj, li pa wè l, li gen dwa vin wè l aprè yon mwa oswa 2 mwa, aprè 5, 6 jou tou. Men gen atis tou tèlman nèg yo vin dwòl de yo, ou gen dwa panse a, misye bezwen yon relasyon, misye bezwen zanmitay, bon m p ap reponn misye, m wè tèks la ban m fè sou li, epi tou se vi l ou pral sove l pa konnen. Sa fè m rele patnè, patnè a, m di patnè ou ta pase, gon bagay ki pase la, men moun nan rele m. Si w kwè m manti, m ap voye tout bagay pou ou. M voye tout bagay bay misye. Misye di, oh, se entèl vre wi. M di, ok. Moun nan di m konsa, pou m fè l retire l. Men m ta swete, paske li di l ap tèks misye, misye pa reponn. Kisa m reponn li, mwen di l, w ap tande m ankò. M di konsa, moun nan gen dwa ap tèks lan, li gen dwa pa wè. Retèks li ankò, menm ekri yon zanmi l, m di zanmi an, di l tèl moun ap tèks li la, l pa wè. Menm kote a vrèman yo, lè misye al gade li jwenn moun nan ki t ap tèks li vre. Epi yo aranje sa, yo aranje sa tout bagay. Epi m rele menm moun nan ankò, m di moun nan, e, ou konn sa k pase, m te pale a tèl atis wi, tèl bagay, m te pale a tèl zanmi, li te pale a tèl. Li di wi, mèsi, mèsi. Tout bagay regle, epi li te pale avè m tou, li pa t wè tèks lan. Se pa t fòt li, bagay sa yo, men nou regle sa, bagay sa, tout bagay. Tout bagay regle dèyè bawo. Tout bagay ki dèyè bawo. Se pa kòmsi bay moun k ap chèche ok pou fè bri, pou tout moun vin gade. Paske ou te ka fè l konsa tou si w te vle. Si w te koute sa moun nan te fè l, sa moun nan te di w lan ou t al fè l konsa. Men fò gon bon sans tou menn. Lajan menn, e pa lajan k pou ap gide w. Swa se pa glwa w ap chèche. Yon bagay w ap chèche nan sosyete a, se kilti peyi a nou bezwen vann ba lòt nasyon. Pa bliye nou menm, nou pa lakay nou, n ap viv andeyò de peyi an. Nou wè kòman y ap maltrete frè nou. Si nou menm nou pa met tèt nou ansanm, lè yon bagay ap fè fas avè nou, nou ap bat pou n detwi yon frè nou. Ou wè kote mouvman an prale. Se sa fè m di w rap kreyòl, gen moun jodi a pa ba l enpòtans. Men si yo te pran tan pou yo te etidye chak grenn atis, chak grenn tèks nan mouvman an, yo t ap wè nou gen plas nou nan sosyete a. Nou jwe yon gwo wòl nan sosyete a. Men sa fè jodi an, ou wè gen moun ki t ap tann m pral di yo, Sajès Nathalie de Izolan, m pral di non. Pa janm panse ke mwen menm m pral chita m pral di anyen de okenn atis. M pa gen mal m pral di de yon atis. Ou fè bòz ou jan w vle, se selon jan w ap vann tèt ou sou rezo sosyo a. Se selon jan de fanatik ou genyen an. Sa yo renmen lakay ou. Sa yo vle. Ou konprann? Mwen menm menm analiz pa m se pote bagay lan pli bèl, pi santi bon. Pou moun ka wè nou, se pa sèlman rap lan. Ayisyen, nou gen valè, nou gen enpòtans nan zye yo. M pa wè ke Sajès Nathalie, jan m di nou an, e m pa konnen si videyo a te Izolan, se pa Izolan, men m te wè figi biznis. Sa vre m wè figi biznis. E, sorry, gen moun ki t ap atann, m pral fè analiz lan pou m ap di, m pwente di dwa. M pa ladann. Jan de imaj sa ou p ap jwenn yo sou paj mwen. E paj la grandi tou, paske m di sa gen anpil moun serye k ap swiv mwen. M la pou m vin fè tout moun plèzi. Ou gon atis ou renmen, ou p ap jwenn Sajès Nathalie ap detwi l. M ap pouse l, m ap ede l. Paske se devwa m antanke Ayisyen, m deyò peyi an, menm jan m nan travay m konn ap fè blan an tande rap. Li pa ka konprann, m di men sa nèg la ap di. Ou se trapè, ou se rapè, ou se yon jèn fi ki pozitif, ou se yon pèsonaj piblik, ou te mèt te jan w te ye a bizismenn. Se wòl ou jwe nan sosyete a, depi l pozitif, m kanpe avè w. Sa fè m kanpe avè w. Mwen renmen travay la anpil, mwen renmen l anpil. Pase lè w byen gade nou menm, nou tande mizik lòt nasyon anpil. Anpil men. Se rap ameriken ki se hip hop. Mi afwo a, mi afwo a kounye a. Nou tande l, nou pa tande bagay lakay. Li lè pou moun tande nou. Konprann? Nou, lang lan te mèt te espanyòl li ye, mizik lan espanyòl, nou chèche tande, nou chèche tradui l. Men pa gen moun ki tande nou. E pa sèl ayisyen ki pou tande nou. E sa fè mwen apresye travay ou tou men. Mwen renmen sa anpil. Ou konprann? Paske se pa sèlman, se pa sèlman kòmsi Ayisyen yo yonn p ap ede lòt. Non, y ap goumen. Ou konprann? Y ap goumen antre yo. Y ap goumen antre yo. Y ap fight antre yo. Pandan y ap fight antre yo a, len renmen lòt wi. Egzakteman, egzakteman. Yo, len, ou panse len pa renmen lòt? Vin goumen avè nou pou wè si wè nou tout p ap fè yon sèl non. Men y ap goumen antre yo. Konn pou ki rezon? Gen ladan yo ki ta renmen kòmsi ki toujou la, pou toujou la, lòt la anba. Poukisa ou anlè, ou pa vle rale fò pou l mete w konsa? Bon, valè nèg m konnen, gen Jay-Z la. Misye tèlman gen kòb. Misye ap mete, ap siyen moun. Misye ap antre moun nan kafe la. Misye ap siyen nèg jiskaprezan. Jay-Z chita tankou yon bòs. Wi. Li chita tankou yon bòs, l ap siyen moun, moun ap travay pou li. Kòmsi si m siyen w, ou se yon gwo atis. M depanse yon milyon dola nan ou menm. M ka antre 2 milyon. Se pa tout tan e mwen k pou devan. E mwen k pou devan. Non, atis ayisyen laplipa ladan yo konsa. Yo pa asepte pou yon lòt ap mennen. Kòmsi yo pa siyen jan. Non, yo pa gen lespri de biznis non. Yo pa gen lespri de biznis non. Yo vle se pou toujou devan, pou toujou gen glwa la pou yo di se non. Valè moun ki gen glwa, apa Jay-Z. Jay-Z pa tèlman rap jan li te konn rap la. Ou pa ka disrespect Jay-Z. Tupac mouri yo, ou pa ka disrespect Tupac. Si w disrespect Tupac, dèske w pa renmen l. Men se yon gran li ye, yon lejand li ye. Èske w wè sa m di w la? Menm B.I.G tou. M p ap gentan, m p ap gentan reponn avèk kesyon, ou konprann? E menm B.I.G tou mouri yo bay respect. Men konbyen tan èske yo bay Top Chico respect an Ayiti? Yo bay Fner respect? Yo bay B.O.P, yo bay, yo bay, yo bay kòman Sou Pa de no respect? Menm, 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 menm Master G. Menm lè avan Master G te gen rapè, Master G te vin enplante yon mouvman, yon nèg kòmsi dansè, pwodisè, rapè, pwomotè, DJ, nèg la jwe tout wòl, animatè. Mouvman an malad. Men menm la pou m pote solisyon pa m nan ou menm, e wòl pa w, e wòl pa w pou pote solisyon pa w la. Si nou chak bat pou nou rezoud pwoblèm nan, nou met tèt nou ansanm, n ap gen yon pi bèl etchenmay, n ap gen yon pi bèl mouvman. Ou konprann? N ap gen tèt ansanm. Se sa k fè m pa renmen pale de politik. Paske si m te antre nan bagay politik, gen de bagay m t ap di si tèlman vrè, yo te gen dwa menm tiye m. Paske yo pa renmen verite. Ou konprann? Men m rete nan rap kreyòl mwen. Paske m di w m open kounye a yon nèg, ou bezwen fè entèvyou, ou gen biznis ou bezwen fè entèvyou, ou bezwen fè kèlkeswa ou bezwen fè a rele m, mwen menm n ap pale. An menm tan tou m gen yon paj ki rele Sagesse News TV. Se la m pral fè tout entèvyou avèk tout moun ki nan kominote ayisyèn nan. Ou mèt te machann lan, fò m al fè entèvyou avè w pou m konn kòman w brase nan lari a, kòman w jere vi pitit ou an, kòman w fè edikasyon pitit ou nan lari a. M pral open bay tan m avèk HMI lan, paske m ap grandi. Yes, rap kreyòl la m bezwen rap kreyòl la, yo renmen m, men gen anpil lòt bagay ankò nan kominote a. M pa li yo non, men gen yon moun ki di ke se sa k fè Fantom ap toujou goumen pou rap la pete plafon, met sou Biggy Style, mete sou Biggy Style k ap travay pou rap la entènasyonal. Ya, Biggy Style travay anpil. Anpil nèg nan Ayiti yo travay, men nou konprann. Bye bye, epi a la pwochèn, m fèmen live la. E si w wè m fèmen, pa di m ke m mal elve. Ou konnen nou te kòmanse, fòk nou fini. M pale ki sajès nèt ale. Nou klere, epi nou dore. Nou pral fèt tou. Avèk lajinès ayisyèn. Mèsi pou bèl moman sa a. Respè. Bye bye.